Bon, m sot travay la menm rad tèlman fatige m pa kwè m ap menm retire rad sou mwen non. Ouf! MB MB. Ah. La m tou fatige menn, m fè yon ti kouche ou vin deranje m la. Sa w vin fè la? Sa telefòn ou an gen ke m ap rele w m pa ka jwenn ou. Voye m telefòn ou bay. Bon, apa telefòn mwen la. M fatige menn. Talè, apa m wè telefòn ou gosi nan avyon, sa k pase? Si nan avyon? Anhan, sa k pase? Monchè, èske ou pa konnen m gen moun lòt bò, ki tout tan ou pa toujou konnen m gen moun lòt bò? Men kisa telefòn nan gen pou l wè ak sa? Ou gen moun nan men sa pou l wè ak sa? Eh, ou konnen m pral pati, pa vre? Anhan. Ou konnen m pral pati, e mwen tou ou konnen m plen moun lòt bò ki toujou ap rele m toutan. Pandan ke w gen moun lòt bò k ap rele w toutan, èske avyon gen pou moute si pandan ke gen moun lòt bò k ap rele w la? Se yon apèl ayewopò a m ap tann. Ah bon! Pa gen istwa.